Bonjou, bonswa mezanmi, kòman nou ye? Aswè a se plezi mwen pou mwen rantre sou chanèl sa ki se Sè Billy. Mèsi avèk chak grenn moun ki abòne, ki fè pati chanèl sa. Mwen pap janm bouke remèsye nou, ok? Mwen pap janm bouke remèsye nou, mwen pap janm bouke di nou mèsi osi. Donk, nou konnen sa slogan deja sou kesyon de bwa kale, kale wouj deja. Bwa kale, kale wouj, ok? Bwa kale, kale wouj, ok? Daprè enfòmasyon ki rive jwenn mwen, yo ta fè kwè ke Ariel Henry ta arete, ta fè vakabon oubyen vanipye yo rele Jacques Lafontant an, ki se minis gouvènman, kòman yo rele a, se jenn komisè gouvènman, arete Esaïe César, paske Esaïe César te nan yon emisyon, misye tèlman fache sa k ap pase nan peyi a, misye di langèt manman tout otorite, langèt manman Ariel Henry, langèt manman DGLB, langèt manman tout nèg ki di se otorite yo. Yo ta fè kwè Ariel Henry fè arete Esaïe César ki se youn nan jounalis vedèt Maten Deba yo sou radyo Tele Eklè. Mwen vini aswè pou m vin di Ariel Henry, se pa Esaïe César pou fè se pa Esaïe César pou fè arete. Se pou fè arete tout nèg ki sou rezo sosyo yo. Se pou fè, e pou mache pou fèmen tout radyo. Ou ka fè arete Vitelhomme Ariel Henry, se Vitelhomme ki vin vòlè avè w. Ou ka fè arete Izo, e Izo k vòlè parèy ou. Ou ka fè arete Ti Lapli, Ti Lapli se vòlè parèy ou. Bon, ann fon lojik. Poukisa dat ou touye Jovenel Moïse ou pa janm arete ou menm? Dat dcpj met non, jwenn ou se nèg ki patisipe nan lanmò Jovenel Moïse. Ou te nan lanmò Jovenel Moïse pandan ou ap pale avèk Badio, Joseph Felix Badio. Avan, pandan e aprè asasinay Jovenel Moïse. Jodi a jiska prezan ou fon koudeta, ou touye Jovenel Moïse, ou pran pouvwa. Jiska prezan ou sou pouvwa toujou. Men premyè bwa kale a se Ariel Henry pou ki ta pran l. Men pèp la entèlijan anpil. Yo kite Ariel Henry ap dòmi. Yo kòmanse anba avan. Yo pran nan lòd dekwasan. Ok? Nèg sa yo ta sipoze nan kwasan pi piti yo wi, men piske se yo ki pi ba a, ou oblije pran nan lòd dekwasan pou rive anlè. E m pap ban nou manti. Kon ou fin pran tout bandi nèt, politisyen, nèg cheve kalalou konn ap bay bandi zam, ki konn ap fè minisyon antre nan peyi a, nou mèt tann, bwa kale pral nan bounda nou tou. Paske premye bagay ki genyen, si piman gou nan tèt poul, fò l gou nan tèt pentad tou. Piske nèg kokorat sa yo, Ti Lapli, Izo, Manno, Vitelòm, Lanmò 100 jou, Jeff Kanaran, e m gen anpil foto tou nan men nèg yo. Mwen gen anpil foto. M pral fè yon kolaj pou nou mete sou chanèl la, pou nou ka gen foto nèg yo. Mwen gen yon enfòmatè m ki voye anpil foto ban mwen jodi a, li jwenn foto nèg yo, yo transfòme yo ban mwen, yo voye pou mwen. Donk m pral fè yon kolaj pou m ka mete non nèg yo. M ap met non, prenon yo, epi ki kote yo abite, kiyès ki chèf, kiyès k ap dirije yo. Donk m twouve l trè maladwa, jodi a pou yon polisye, Esaïe César se yon ansyen polisye li ye, li kite polis, li vin fè metye jounalis kounye a, pou yon polis ki te pran fòmasyon nan akademi, pou ta kite yon kokorat kon Ariel Henry, yon kokorat kon Lafontan, sa k rele Jacques Lafontan an, Jacques Lafontan menm, se konsa misye rele, kokorat sa a, yon nèg ki pa t menm fè filozofi menm, ki pa menm sètifye pa le CSPJ, men piske l te di konsa li gen 2 moun ki chèf li, se Ariel Henry avèk Jezi, Ariel Henry tou, paske l te di Ariel Henry se li ki chèf li a, li tou pran pretèks pou l kenbe Ariel Henry, pou l kenbe Jacques Lafontant nan yon sistèm. Epi jodi a pou nèg ap vin di m konsa, ou arete Esaïe César. Sou ki baz ou arete Esaïe César? Mwen mande pèp la pou n leve kanpe. M pap ban nou manti, lòt semèn, kòm m poko touche, m poko gen chèk, men moun ki bezwen manchèt, m ap voye lajan ban nou pou n achte manchèt tou, paske mwen menm se Ayisyen m ye. Sa k ap fèt la, se sa k ap fèt la pou tout Ayisyen patisipe ladan l. Menm si yon nèg ta gen yon paspò ameriken nan men w, ta gen yon paspò kanadyen, ou ta gen yon paspò fransè nan men w, whatever peyi ou ta ye a, ou ta gen yon paspò nan men w, men sa k ap fèt an Ayiti a, fò w patisipe ladan l. Paske sa k ap fèt an Ayiti a, li pou nou tout. E pou nou tout, e nou tout pou ki patisipe ladan l. Liberasyon Ayiti, li pa pou sèlman Ayisyen k ap viv ladan l, men pou tout Ayisyen an jeneral. Kèlkeswa w t ap viv deyò, ou man Ayiti, ou manke yon bagay, se Ayiti. Kèlkeswa w t ap viv 10 an, 20 an, 30 an, 40 an deyò, ou kontan, depi ou fè tout tan sa w deyò, w ap santi Ayiti sou kè w. W ap santi w anvi al nan Jele, Jeremi, Jakmèl, w ap santi w anvi al Labadi. Jodi a la, m pa konn ak ki kondisyon, ak ki tit pou kokorat kon Ariel Henry ta rive arete yon jounalis an fonksyon. Yon jounalis k ap defann pèp, k ap defann dwa yon peyi, yon peyi ki la. Mwen, m twouve l mal jodi a. pou Lafontan ta pèmèt voye manda bay. Poukisa Lafontan pa voye manda ban mwen? M t ap antre nan, kòm kokorat pa ta ka voye manda ban mwen tou. Men m t ap antre nan manman l, m t ap fin antre nan manman l ankò, m t ap di foure manda kote manman l te mete l deyò a. Oke? M tande sa Ezayi te di nou langèt manman nou wè nou pran pòs fache. Langèt manman nou tout bann vòlè. E nou k fout Ayiti kote l rive a. Si n pa t touye Jovenel Moïse, jodi a sa pa t ap rive nan nivo nou rive jodi a. E m ap di moun yo, lè n soti nan ti kokorat sa yo, Izo, Manno, Ti Lapli, e lòt bougòy, lòt bagay, lè n soti nan ti kokorat sa yo, mache pran nèg ki te konn bay zam yo. Mache pran nèg milat ki gen cheve kalalou, mache pran yo. Se yo k fout Ayiti nan nivo sa a. Politisyen Don Kato ki t ap fè tout, ki te di pase nan bannann nan, nan kann nan, di yo biw biw fokis. Mache pran Don Kato. Mache pran André Michel. Mache pran Nenel Cassy kidnapè. Mache pran Majorie Michel. Epi mache pran youn a youn pa youn. E bwa kale sa m ban nou garanti. L ap debouche avèk yon revolisyon e Ayiti ap delivre ankò. Si nou gen malè, nou kite mouvman Bwa Kale sa pase, nou pa fè sa gen pou fè a, m pap ban nou manti. Nou mèt, nou tout Ayisyen ki ann Ayiti, nou mèt tou ranje kabann nou, tann lanmò nou. Depi nou kite Bwa Kale menm yon segond nan vi nou, nou kaka. Pase dènye chans nou gen se Bwa Kale a nou jwenn nan. E Bwa Kale a se li ki solisyon vakabon. Pase menm yon fanm ou gen lè l cho, l cho, l cho, l cho twòp, kon fout li Bwa Kale, raplanche nan kò l, li fò l poze. Enben jodi a, Bwa Kale a se, m te di lapli a vin fè moun lamoral. Ti lapli a vin fè moun lamoral. Vitelòm a vin fè moun lamoral. Bann polisye ou te touye, ou te touye lòt bò a. On enspektè mesye, yon enspektè polis, yon fòmatè anndan akademi polis la. La devan akademi an Vitelòm fizye misye. Yon enspektè. Yon nèg ta sipoze gen 15, 20, 15 a 20 sekirite dèyè l, nèg k ap fòme lapolis. Misye fizye enspektè a. Ayè li pa t fè yon twit. Vitelòm touye 3 polisye yon lòt jou ankò, menm sou zòn a la hauteur de Petyonvil. Ariel Henry pa fè yon twit. Tann mwen, m pa mande nou ki nivo, kòman Ariel Henry se yon bandi notwa Ariel Henry ye. Li pa fè yon twit. Luckson nan Savyen, menm zòn kote misye soti vakabon an, Latibonit li soti. Misye touye 6 polisye nan Lyankou. Vakabon pa fè yon twit. Mete l nan frijidè pou pa gate l. Epi jodi a la, Izo touye polisye. Nou, nèg yo fin kidnape yon moun, yo mare men moun, yo mare pye l, yo mare ponyèt al. Yo limen yon gonm plastik y ap lage nan men moun nan. Jodi a pou nèg dèyè Izo, pou, genlè djòl Ariel Henry pa janm jwenn abwòs menm pou misye ap vin di konsa o, pou y al kite lòt moun bosal fè nou rantre nan jwèt sa. Ariel Henry m p ap ban nou, m p ap ba w manti, w ap pran bwa kale kanmenm. To ou ta w ap pran bwa kale pa w. E toutan yo pa bay bwa Ariel Henry bwa kale Ayiti poko ap delivre. Ariel Henry se yon obstak li ye pou peyi a. Malandren an fin mare konbinezon la, yo miche yo asasinen Jovenel Moïse, yo di yo te ap vin pale sou moun. Misye ap vin pale sou moun. Kiyès ki bay Ariel Henry lejitimite pou ta vin pale sou Ayisyen? M ta renmen konnen kiyès ki bay Ariel Henry otorizasyon pou l ap pale nan non Ayisyen. Yon sanginè konsa kon Ariel Henry. Donk, m p ap fè videyo a twò long, mwen te kontan avè nou. Jan m di nou an, lè Bwa Kale ap gen 3 etap ladan l. E m pral live sou Facebook kounye a, m pral ban nou 3 etap Bwa Kale a. Mèsi anpil. M te kontan avè nou. Mèsi avèk chak grenn moun ki kòmante. Jan m toujou di nou an, m pa vin fè pyès moun plezi sou rezo sosyo. Men m vin pale peyi m, se Ayisyen. Jan m konn di nou an, menm si m pa ta, menm si m pa gen paspò ayisyen, men m se Ayisyen nan san. Donk sa k ap pase Ayiti a, li revye m de dwa pou m pale ladan l tou, antank Ayisyen. Donk, jodi a la, se Bwa Kale li ye. E m pral bay 3 etap Bwa Kale a talè konsa sou Facebook, ret branche. Se Anbili. On love tout moun, mwen renmen nou anpil. A talè konsa.